menm pa konn kòman m fè la. Mezanmi w ap site yon sèten de Steve, Steve, Steve. Kisa Steve sa ye? Mennaj mwen li ye. Sèl li ki te konnen m deyò. Sèl li ki ka konn kote m ye byen. Se pa fòt mwen, paske se travay m ap travay, se sa m fè pou m viv. Li menm ki ede m nan tout sa m ap fè. Paske mwen m pa gen lechwa. Poukisa w pa chache yon lòt travay? Si w ban m posiblite pou m sove, Steve ka peye w plis fwa ke sa eleman sa ap peye w la wi. Fè w sove a se youn. E si lè w fin sove a, mwen menm se nan cho w ap mete m? Non, kòman nan cho a, n ap pwoteje w. N ap pwoteje w, n ap pote plent pou misye, lapolis ap dèyè l. Li p ap gentan gen letan pou l ta vin fè yon bagay. Lapolis? Ou genlè pa konn kiyès ki Junior a? M wè Junior, Junior pa yon chèf, Junior pa yon otorite non. Junior gen anpil moun dèyè l wi, li gen anpil moun nan lari a wi. Wi men m konnen, men depi lapolis ou fè travay li, sa pa ka enpeche yo pran a tout moun li yo non. Dayè. Ou ap vin manyen mwen, se bagay ou bezwen, sa w bezwen la? Yon bagay m vin di w wi. Ale non. M ap sòti, m ap pati a. W ap pati a? M ap sòti a yon moun. Non, ou di m w ap pati a. Kòmsi w te gentan di m w ap pati. Mwen potko di m sa. Non, m gentan konnen depi sa w pral fache. Non, non, m pa ka fache paske w ap sòti. M pa gen pwoblèm non. Ou mèt sòti men sèlman pa mize. Ou konnen m bezwen nan kay la. E vre ou bezwen? Yeah, pa mize. Non, premye fwa m tande mo sa nan bouch ou. Ou konnen m toujou bezwen w, ale non. Mwa, ale, pa mize. Dakò. Kòm m wè w pi saj ke lòt demwazèl la, lòt demwazèl la pa la, m swaf ti dlo anpil. Anvan l parèt, èske sa pa pwoblèm pou w fè m kado ti dlo? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Oh, sa dlo sa ap fè nan men la? Bon. Kòman sa? Oh. Se pou sa pawòl la non. Non, jis li mande m yon ti dlo, li swaf ti dlo. Non, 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 sa pa bon. Kòman ou li mande yon ti dlo ou ba otorizasyon kiyès? Paske mwen swaf dlo ka tchwe m. Swaf dlo ka tchwe m, kòman swaf dlo ka tchwe m la? M vle m pa t vle ba li. M oblije al pran ti dlo a pou li. Non, non. Ou pa konnen si bòs la vini la sa ap pote anpil pwoblèm pou nou? Ebyen m pa konnen, eskize m. Sa k gen la medam? Poze wè sa sa k gen la. Yo, leve tèt ou non. Sa gode sa ap fè atè a? Kòman sa la? Ah, bòs la, m pap kache di w, pandan m vin la, m wè ti pitit la ap bwè dlo, m mande sa k pase. Kiyès ki ba l dlo a? Cheri, m pa di w ou pa gen dwa ba l anyen la? Se pa sa. Depi talè l ap mande m ti dlo a, men m vle m ba l. Non, non, ou pa gen dwa ba l dlo. Pa ba l anyen menm. Ok, pa gen pwoblèm. Poukisa w gade m konsa ou menm? La pou pran pòz otorite la sèlman. Oh. M pa konprann sa w di. Pa manyen m. A kiyès w ap pale konsa? Ou pa gen respè pou bòs la menm? Ki bòs sa? Li se bòs mwen, li pa bòs mwen la non. Fout manzè yon souflèt non medam. M ap antre nan pit yo wi. Paske m wè se yon inosant ou ye. Anben, apre sa medam, sa k pase? De kisa li pale nou? Mwen l ap site non sèten de Steve. Talè, m pral chita pou esplike m kiyès ki Steve la ou menm. Ann pale non, kiyès ki Steve la? Sa m pral di avè w, ou pa konn kiyès ki Steve la? Sou kiyès w ap rele? Sou kiyès w ap rele? Oh! M pa konprann manzè menm non, sa oh! Pwofite. Sa k ki te pase w la? Kiyès ki Steve la? Pale depi talè moun ap pale, men bòs la vin la. M pa konprann nou, manzè ap pale avè m di, kisa m vle? Depi talè ap men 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 bòs la la, men. Manzè ap pale avè m di, oh! Poukisa m peye nou? Manzè ap di m pwofite epi nou rete la n ap gade l nan je. Ou tande sa m di la, m di pwofite. Oh! Wè, de pa fè bouch ou la. Talè konsa la ou pale sa k ap rive w. Si nou ka tchwe m pou nou tchwe m, fòt fini. Anben sa sa ap fèt wi mèt pozo. Yo mwen ou menm ou pa vle travay jan ke ou te konn travay avan an non. De tout fason medam yo wè m pral vire la, tann apèl mwen. pou m di nou sa pou nou fè. Èske nou tande? Pa gen pwoblèm non, bòs la. N ap jere tout bagay. Enben oke. On love. Sa w fè konsa? Ou vle trayi baz? Se pa trayi baz non, bon se yon fi parèy mwen menm m wè jan l ye, jan l ap maltrete l la m wè li pa bon. M oblije antre nan pitye. Ki bagay sou fi parèy nou ye? Ou pa konnen se travay n ap travay, fò nou bay bon règleman. Menm ke se travay n ap travay, men si lapolis mete men sou nou, ou pa konnen n ap pran prizon pou sa. Lapolis pa ka andwa mete men sou nou paske bòs nou gen moun dèyè l. Se si bòs la konnen bagay sa fè. Bon, lè bòs la vin la, si m pa byen pale avèk bòs la, bòs la te ka revoke nou nan travay nou, nou t ap pèdi djòb nou pou nou t ap pèdi djòb nou poutèt tifi sa. Ebyen m oblije paske se yon fi parèy mwen renmen m pa pral dakò pou l ap. Pwochèn fwa pa fè sa non, paske si bòs la ap revoke se ou pou l revoke mwen m p ap aksepte l revoke m. Men mwen m pa gen pwoblèm pou l revoke m non. Men pa gen pwoblèm. Men pwoblèm sa pa fè sa ankò. Mwen pa vle m pa tande Gaël non men. M pa konn kote manzè ye a, kote l pa ye men fòk m ta rele l men m pa konn kote l ye. M ap rele l pou mwen menm paske manzè manke m anpil. Alo bebe kòman w ye la? Bon depi avan yè m pa tande w non men konnen w manke m anpil men. Ah ok kòm m gen m al yon kote a patnè m nan la men lè ke m sot yon kote a patnè m nan m panse n ap wè sa w panse? Ebyen ok. Oh, mon nego. Sa pa la menm. Fè koze men. M pa tande w menm non, sa Fè koze konsa menm ti min nan ap swiv men. Ki jan tout bagay ye brother? A ou konnen nèg poze. Kote ou pral lè w prese konsa menm? Yo men. Depi avan m pa wè madanm mwen menm yo. M pral an kote a madanm mwen menm paske m pa wè l li manke m. Yo ou cho, ou cho brother, ou cho. Wè mwen, mwen m te gen yon ti kont avè w ak madanm mwen te bat mwen. Ah. M pa gen pwoblèm avè w, tout sa, tout bagay te vin frèt. Men poze, sonje m te di w madanm moun poze w sou madanm moun brother. Poze w sou madanm moun frèm. Madanm mwen pa gen nèg non baz. Li pa gen nèg? Non. Ebyen ok. Yo, an pasan menm yo, m gen apèl mwen fè la, wa eskize m men. Bon m konnen w prese w gen apèl ou pral fè menm. Ah, ou konnen. Ou ta tann lè w rive kote w prale a avan. Bòs la ap revoke m, m pap aksepte pou bòs la revoke m. E se li pou l revoke paske mwen se travay m ap travay. M pa ka rantre nan pite pèsòn. Mwen pa renmen paske mwen se fi parèy mwen ye, m te ka nan sitiyasyon sa tou. Alo bòs la. Ye, nou mèt jere may la wi. Ah ok, m mèt rele l. Jan m te di nou an. Pa gen pwoblèm, dakò. Yeah. Ah, bòs la rele m la, li di pou m rele sèten moun li t ap di a, ti kesyon de Steve la. La m pral gade kòman m pral jere sa. Se sa m pral fè la pou nou gade kòman nou pral fè sa. Jere sa paske ti pitit sa fè twòp pou mwen. Ok. Fè twòp tan. Pa gen pwoblèm, m pral rele bòs la. Yeah man. Konnen, fòk m pale. Sa vle di apèl la gentan fin fè la. Oh, byen rapid monchè. E pa gwo bagay m pral di. Yo, sa k genyen menm apre sa? M pa konnen ki sou mouvman ou sou kou. Ah, ki bagay mouvman sa w ap pale a la menm yo? M tou ap domine de madanm nan, m pa janm tande Sa madanm ou genyen? Bon, e m pa tande l menn, m pa tande madanm nan, m pa santi m byen frè m. Ou menm ou pa tande madanm ou pa santi w. Mwen menm m sitèlman gen yon gwo pwoblèm, m pa konn depi kilè mwen renmen l frè m. Èske ou sonje depi avan yè, depi lè m te di w m pa wè dam lan menm, sa ban m pwoblèm. Ah yeah, m sonje bagay sa. Tout lè nou te chita menm kote, nou t ap reflechi jiskilè w te di w bezwen fè eskiz ou devan dam lan. Yeah. Depi lè sa frè m pa janm wè dam lan. Men mwen, madanm mwen rete lwen menn. Madanm ou rete lwen? Anpil, anpil. Mwen menm ou gen pwoblèm. Ou se pa n rete lwen ou gen avè mwen menm menm ki pa janm wè pa m lan. Wè paske ou pa pale avè l nan telefòn. Yeah men, m pale avè l nan telefòn, men pale a nan telefòn nan pa sifi menn. Yo, prezans lan rete. Mwen m rele madanm mwen, telefòn pa sonnen, li pa moute, li pa desann, yo. E sa k pi grav la? Ou konn sa k pi di m mwen? Premyèman, m pa konn chemen yon moun ni m te kay mande pou li. Oh, sa fòkè. Ou konprann non, m pa kann ak yon moun brother. M pa m pa konn si se twonpe madanm ap twonpe m. M pa konn si se twonpe l ap twonpe m. M pa kwè l ap twonpe w. Fanm de nos jours se twonpe gason. Mwen m gen yon madanm men m pa kwè l twonpe m menm pou yon segond. Si se madanm ou ki rele la. Alo? Sa k gen la? Steve? Ya se Steve, sa k genyen? Se kiyès sa silvouplè? Oh, kòman w ap di kote m konnen w lan? Ou pa konn ak kiyès ou annafè la? Ou pa konnen ou gen moun deyò? Men ki fòm pale sa n ap ban m la mezanmi? Ou jis rele m ou mande m si se Steve, wi se Steve, sa k genyen? Anbyen, madanm ou nan men nou tande. Apre 3 jou, si w pa vin avèk 50 000 dola, w ap jwenn li sou pil fatra deyò a. Kòman 50 000 dola? Bon mesye kijan kote nou pral pran nou pral jwenn kòb sa mesye 50 000 dola sa. Ameriken oswa ayisyen? Merde. But m pale avè l ap di w kote m konn Steve sa. Mwen m mande l èske l pa gen moun deyò a. M fè l konnen madanm ni nan men nou depi li mal jere bagay yo l ap jwe n ap tchwe madanm ni n ap voye madanm ni sou pil fatra deyò a. Bro, li gen dwa poko ale. Mete l nan zòrèy ou tande menn. Alo? Ou konn mwen menm mwen voye kaka. Ou pa tande telefòn nan fè pik pik pik. Non, sezisman lan bouda w, sezisman lan bouda w, ou retire telefòn nan yo gen dwa pa ale menn. Alo? Alo? Monchè apèl la ale lontan wi baz. Ki kaka wap fèm fè la menm? E pa kaka menn, sezisman. Kòm m wè sezisman lan bouda w frèm. Yo, de tout fason m pa ka rete non frèm. Yo, lè a kòmanse endign la frèm. Anben yo, n ap ale menn. Pa gen pwoblèm frè. Yeah. Bon travay nòmal menm mesye. Bon toulèka gason non m ap mete grenn sou mwen. M ap mete grenn sou mwen gason m ye bon pou n kisa m pral fè. Ok. Kòm m ansanm avè Riz m pral pale avè Riz nou konnen kisa m te ka fè nan ka sa. Bon se jije mwen menm 50 000 dola pou ti bon malè a. E mwen menm kòb sa m poko janm wè nan men granmoun nan. M poko janm wè kòb sa nan men grandèt, seyè, ou te ka di mwen menm m ta touche 100 dola meriken nan vi m oswa 20 dola. Men kounye a mwen mande m. Wou! Si. Sa mwen menm konsa. Sa vle di m chita atè a la ou pa wè m Steve? Ah monchè, sa w pral konsa menm? Patnè m pwoblèm baz, pwoblèm, pwoblèm. Yo, si m pa ka, si m pa di w pap ka konnen. Pwoblèm ke n ap andire, m pa menm di mwen non, n ap andire pwoblèm. Kijan n ap andire pwoblèm? M te bezwen wè w wi menn. Yo, m ap, gon pwoblèm m ap andire la ki tonbe. Sa k pase? E ou wè m ap mache la, m ap pale pou kò m. M sot resevwa yon apèl la, brother, yon apèl ki vrèman fè m tris. Yon apèl ki mete anpil dout sou kè m. Ban m di w, ou menm se nèg ki renmen bay blag ou ye. M pa vin pou m bay blag avè w. M ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Èske w pran nouvèl Stachou pou mwen? Ki moun w ap mande m nouvèl la? Nan se Stachou an. Frè m, ki nouvèl ou konnen m sot resevwa pandan m ap pale pou kò m la? Yon kidnapin menm. Zanman m, dlo rantre nan bitasyon m kòrèkteman. Yo kidnape Stachou wi. Zanmi, men sa k fè m plis mal ankò, omwen nèg la te ka, moun nan te ka, e pa menm yon gason k pale avè m non, yon fi, yo mande m 50 mil dola. Ban m di w. Ameriken. 50 mil dola ameriken. Èske yo panse w ap jwenn kòb sa a? Ah bon, yon bagay m t ap tann lontan lontan sa. Pou nou te rankontre, pou nou te chita jan ke nou chita a la. Ok, mwen menm tou m t ap tann sa lontan sa. Men jodi an nou jwenn posibilite an nou fè l. Bon, m kontan, m kontan anpil. Kòman w ye menm cheri, an pasan? M poze, ou konnen m ap travay di tout bagay sa yo men pou m te ka reyalize rèv mwen, ou konnen nou gen yon rèv. Ok. Enben, m wè bèl anpil bèl bagay sa yo. Bon, ou konnen. Lajan w yo pa anpil. Ou konnen w depanse pou sa. Ya, depi w gen yon fanm fòk ou fè l bon kanmenm. M kontan sa. Kòb sa zanmanm, depi m konnen m ap travay, se yon kòb m poko janm manyen nan vi m, e m poko janm fè yon kont ansanm avèk li. E bon, zanmanm, si m te ka di w m konnen koulè a lajan ameriken, m pa konn si se vèt li ye, si se wouj, si se jòn, si se mawon. Yo, ban m di w yon bagay. Wè, yo pa kidnape Stachou. Kòman yo pa kidnape l nan betiz moun nan pase m. Yo pa kidnape Stachou. Pandan m ap pale a, m tande vwa. Yo, manzè fè yon krimin. Baz, yo pa kidnape Stachou. E kòman fè? Ban m eksplike w poukisa. Yo pa ka mande w 50 mil dola. Ou wè lè yo kidnape yon moun, yo konn moun. Yo pa konnen w ap jwenn kòb sa. Se swa ou nan yon pwoblèm avè yon moun, moun nan fè w peye yon bagay. Men yo pa kidnape Stachou. Se swa ou nan yon pwoblèm avè yon moun, moun nan fè w peye sa w fè a. Men yo pa kidnape Stachou baz. Èske moun nan panse w ap jwenn 50 mil dola ameriken? Yo. Se yon bon frè. Sa pase. Yo m sonje m. Ti manzè t ap esplike m yon bagay, m te pran yon kalòt pou sa. Manzè te ban mwen soufri. Bon, jiska lè te mwen sòti yon bon pil bon bak la, mete nan bouch mwen. Manzè t ap esplike m de yon bagay, yon sètèn de Ti Junior. Misye patnè m misye ye tou. Pandan manzè ap pase men, misye voye yon lon valiz nan men demwazèl la. E mwen menm, m pa konnen. Pandan m ap soti, frè m, m sot achte yon bagay, m ap al lakay mwen. E lè m rive, frè m, m rive deyò yon poto, m wè yon valiz. Ti valiz la, frè. Ou pran valiz la. Frè, m pran valiz la, valiz la, se li k kale m, se li k souflete m, se li k renouvle m. Epi, gen yon kesyon m anvi poze w trè lontan sa, men m potko janm jwenn okazyon an. Jan m di w la se, se swa ou gon moun k ap fè w peye pou yon bagay ou fè l ki pa bon, oswa Stachou ap bat li fon kòb sou ou. M pa kwè nan sa. M pa di, tande, m pa di pou lòt moun nan, men pou madanm mwen, yo, m sitèlman kwè nan madanm mwen, brother. Fanm marye m wi frè, fanm zantray mwen an wi. Zanmi, e pa lòt bagay li ye. Pandan w di swa yon moun ap fè m peye yon kòb, e pa lòt moun. Yon sètèn de Ti Junior. Pandan manzè ap pase, m pa konn kisa misye t anvi fè. Misye wè demwazèl la pase avèk yon valiz. Men demwazèl la esplike m, li di se yon moun ki te voye l chache yon kòb, yon kòb sòl. La pandan l sot chache kòb sòl la, l ap prale, ti valiz li gen nan misye pral pran valiz li bay yon gagann li kouri l ale. E mwen menm frè m, pandan m ap sot, m fè ti flannen m nan lari a, m ap mache, epi m parèt anndan yon poto limyè m parèt. Menm kote m parèt m wè valiz la. Men mwen gen yon kate papye, m pa konn kisa ki nan papye yo. M parèt, pa lè m gade si m di w, pi piti kòb m jwenn anndan ti valiz la, m pa jwenn 25 goud ladan. E se 25 goud sa ki pral kale m, ki pral souflete m, ki pral renouvle m, ki pral konvèti m tou. Bon, se ban m yon sèl souflèt baz. Jiska mentenan, bòs la ap fè m mal. E lè m fin pran souflèt la, kounya frè m, lè m ap kouri rele, cheri, bebe, tan mwen m pa lò bagay. Kounya frè m, ki nèg m wè k ap jouke manzè? E annapre misye vin fè m eskiz, bagay monchè se pa fwèt li, bagay misye ap mande m pou madanm mwen, kou madanm mwen se sila pi pre epi li fè eskiz li devan madanm mwen, paske se pa fwèt li, bagay sa son. Sa vle di se patnè sa, se avèk inik moun ou gen nan pwoblèm? Monchè, sèl avè misye m gen nan pwoblèm tou. E, jou sa, lè misye vin fè m eskiz la, misye sitèlman pèsiste m pou madanm mwen, fò misye poze m kesyon de madanm mwen nenpòt 10 fwa. Kou madanm mwen, kou madanm mwen bezwen li fè eskiz. Donk Steve, nou pap ka rete. Men, ban m di w, an palan de sa, frè m, m sot jwenn avè misye la, lè m fin resevwa apèl la, devan misye m resevwa apèl la. Misye resevwa yon apèl pa m pou 1, misye fin resevwa apèl pou 1, pou 2 zanman m, m resevwa apèl pa m. Hum! Pandan misye, m tande misye di, egzekite misye. Kounye a la, epi misye rakwoche mete la, epi n ap pale. Men m konnen misye fin di m sa, frè, pou 1 telefòn mwen sonnen pleng pleng, èske se Steve? M di wi se Steve. M pa gen ni de twa pale ansanm avè madanm nan. Moun nan k rele w la w rekonèt li? Ki kote m rekonèt non moun sa frè m? Bon fanm. Kòman moun sa fè gen nimewo telefòn ou? Se sèl ou menm. Ti Junior, sa sou ki gen nimewo telefòn ou pa gen nimewo telefòn. Bwòdè, mwen prale. Tande, banm banm di w non. E sa k pi rèd la? Wè pou sa misye fè m lan. Pou, e pa pou lòt bagay non. Misye sot ap pase m nan betiz. La ankò, apèl koupe lontan, misye ap di m, sesi sela, kot kote si meri telefòn nan. Mwen menm menm m ap fè kòve, m sitèlman sezi, m ap fè apèl la fè plizyè pa kou nan zòrèy mwen. Misye di m, li gon randevou sou laplas la. Monchè madanm ou ap konn kou. Ak m pa, misye pa la al rankontre avè lòt moun sou laplas ak madanm ou. Madanm ou konn kou tande baz. Kòm pwoblèm a gason se pou tout gason, mwen m pa ka rete nan pwoblèm mwen pou kò m mwen menm frè m. Gaël, Gaël wi baz. Bon m di w madanm ou twonpe w monchè. Gaël ou di wi. Pa lòt moun ankò frè m. Yo di w pawòl menm. Pandan m ap abiye pou m sòti, m kite Gaël kouche lakay la. Sa k pase? M kite l kouche lakay la, m di m ap vini, men. Yow, misye pa gen lòt moun ke l damou Gaël. M te konn sa lontan se. Èske tanzantan m pa janm di w zanmi, met kontwòl, met kontwòl, met kontwòl. Men m pa ka gon fanm pou m ap veye l baz. Kòman w pa ka veye l? Madanm ou se madanm ou, si w pa gon erè. Yow, m pa kon yon dam, ou ka gon moun ou renmen avè l oswa moun nan madanm ou, pou tanzantan pou gon pwoblèm, yon pwoblèm. Si moun nan, l ap twonpe w, se yon pwoblèm li jwenn nan ou. Oswa kòman ke l, jan l ap viv la, li pa renmen l konsa. M p ap rete. M pral gade sou plas la. Ki plas w ap prale? Baz m prale monchè. Zanman m, yow, poukisa w pa akonpanye m nan wout la jis pou nou fè ansanm avè m pou m konnen kisa n ap fè pou nou rekipere sitiyasyon? Di w yon pawòl baz. M prale, ou konn poukisa m prale? Jodi a m avè Gaël, depi se vre nou fini ak sa. Fini nan kisa? Yo, pa mete, yo, pa mete m nan cho non kolòn. Zanman m, pa mete m nan cho non frè m. Pa mete m nan cho non zanman m. Hey, mesye, bon, bon, m deja nan pwoblèm mwen deja la, mesye, pou misye, pa mete m nan cho. Bon zafè, animal lan mal li nan mal nèt. Ay! M ap tande w cheri. Donk se toujou nan telefòn nou konn ap pale men jodi a kòm m jwenn okazyon an nou a 2 m ap pwofite poze kesyon an. Wi m ap tande w. Tanm di w cheri, pou konbyen tan nou ansanm? Pou toutan gen tan cheri. E ou menm? Èske m ta. Se yon kesyon mwen. E poukisa w poze m kesyon an tou? Ah baby, m oblije men. Lè w gen yon bèl moun nan men w, k ap mache toutan nan lari a menm, fò Ou jalou? Oh, anpil cheri. Ki moun ki pa jalou pou yon bèl madanm tankou m? M serye.